Mezanmi kòman nou ye? Pawòl pa pou mwen. Bon mwen m pa yon nèg ki konn ap tande rap. Men fò m di n ke gen yon bon zanmi m ki t ap pale m, li vin wè m nan otèl la, l ap pale m de King Wendy e m ap tande mizik la. Monchè m pa ka ba w okenn manti. M panse li enpòtan pou n bay respè ak moun ki mete respè. Jan misye di egri yo. E vin di m swete m long vi. M lage ti videyo a. M pa fè sa fasil. Men, men yon jèn ayisyen li ye. Se yon jèn nèg m panse ki gen talan, m ka konpare, m ka fè l al devan. E sa m toujou ap di, devan lòt nasyon. E tande yon ti pati m renmen anpil nan videyo a, tande. E ti pati sa m lage l sou paj Instagram mwen, gen anpil moun ki petèt ki pa konprann, men si nèg la se yon jèn ayisyen li menm, nèg la travay, li fè tout efò sa, misye gen yon lirik anraje. Lè m ap tande misye k ap pale, se kòmsi m tande tèt mwen, mwen menm Boss Benz, ki ap pale, sa vle di ke si Boss Benz pa ka kore sa, e m pral di w, menm si misye pa t gen talan pou l chante, lefètke li te ka ekri gwòsè bout pawòl sa yo, sa vle di ke misye se modèl jenès la, se jèn ayisyen, mwen menm m ap ankouraje tout lòt nèg yo fè tankou l. Sa m pa konn tande, m pa ba w okenn manti, e depi premye fwa m tande yon bon mizik, kòmsi bagay, bon, m pa pral di pa gen lòt ki bon paske m pa konnen yo. Men pa kont, mwen sa m tande k bon an, e m oblije ba l respè a. Ou konprann, m oblije ba l respè a. E ti pati sa, mwen bay sa anpil nan mizik la, e se vi m. Misye di gwo pawòl. Gon kote misye di, menm si w raze lyon an. E pa manti menn, yon lyon ret lyon menn, menm si w te pran lyon an te pase ou te mete yon po sou li, li rete lyon menn, yon nèg tankou Boss Benz, se yon lyon m ye menn. Sa vle di menm si sa w te fè m, m rete lyon. Sa vle di sa p ap chanje menm si w pale m mal, menm si w eseye kritike m, menm si w eseye detwi m. Yow, se sa m ye, lè m ap tande yon nèg konsa k ap chante, sa vle di kisa menn, nèg ap chante reyalite. So sa vle di ke ou menm ki lyon w ap renmen l, si yon moun pa renmen l, bon. Tande, yo voye yon bann lòt ti videyo, paske m pa ayisyen. Pandan m fin pale de misye a, moun ap voye yon bann lòt ti videyo, mwen yon bann nèg k ap pale misye. Misye li pa ka nou tout, tout. Mesye, li pa ka nou tout, tout tan. Gon lè fò gon lòt moun, tande sa. Ou konn sa m renmen an? E m swete nèg la long vi. Non, bon. Long vi, paske long vi sa se, e pa long vi non. Long vi. Bon, ou ka swete long vi e long vi an menm tan. Paske long vi pou l ka wè trè lwen, long vi pou l ka rete plis. Tande pawòl sa, sa e pawòl, m renmen pawòl, m annik tande pawòl sa, m di Boss Benz, ou pa pale de sa, monchè, ou pa modèl jenès, tande sa. Misye di, misye di, misye di, kote l jwenn pawòl sa? Yo te panse yo fè m mal, poutan m se yon moniman ki pa t an sekirite. Bondye fè m chanje mize. Talè a, bagay la domine m tout jounen an, m ekri misye. Bagay, premye fwa m fè bagay sa, m ekri yon jèn ayisyen ke m pa menm konnen, m di misye, yo felisitasyon, modèl jenès la, respect. Lè l bon, di l bon. Pa gen moun k ap vin pwopoze egri nou la. Mwen menm, m te panse, moun yo, anpil zanmi m, yo panse yo te fè m mal tou, wi. Yo panse, yo pale mal de mwen, yo di tout bagay, yo te konn ap chill avè m, bwè avè m, manje avè m. Yo soti pou yo detwi m. Yo panse yo fè m mal. E poutan m se yon moniman. Vin swete, bann egri, vin swete Boss Benz long, long vi e long vi. Long vi pou m ka wè pi lwen. Paske nou pa wè nou menm. Long vi pou m ka dire plis, pou m ka fè plis tan sou tè sa. Gen anpil nan nou kounye a la, nou santi nou ta vin mande padon. Nou santi nou ta di gèt misye, oh, m pa konn kisa m fè la pou m ta mande paske nou jalou twòp. Bondye wè ke m se yon moniman, m pa t an sekirite. Bondye fè ke kòmsi m chanje mize. Sa di nan mize m ye jounen jodi an, gen anpil moun ki panse ke se moun ki konn ap ede m, moun ki konn ap ban m bakòp, epi wè m ap viv pi byen pase yo. Sa di ou menm ki ap tande m la, met nan tèt ou. Gen de sitiyasyon, men vin pran motivasyon. Gen de sitiyasyon w ap viv jounen jodi a. Nan mize ou ye a, ou pa an sekirite. Nan zòn ou ye a, ou pa an sekirite. Menm si w ap bwè ak zanmi sa a, ou pa an sekirite paske l jalou de ou. Nan kay ou rete a, mennaj ou genyen an, mari ou genyen an, ou pa an sekirite. Fanm travay ou genyen an la, ou pa an sekirite. Yo panse y ap fè w mal, yo fè yo revoke w. Yo panse w ap fè w mal, yo fè w kite. Yo kraze whatever. Yo plat kawoutchou machin ou. Yo bay tripotay sou, yo fè fanm nan kite w. Yo fè nèg lan kite w. Yo fè mari an kite w. Yo fè w kite legliz lan. Yo panse y ap fè w mal, men non. Se Bondye k ap gide yo pou yo fè w konnen ke ou pa an sekirite. Jounen jodi a, mwen menm Boss Bens, m se vrèman prèv la. M te gen yon bann moun m t avè yo, yo panse yo t ap fè m mal. Yo t ap tann pou m tonbe, pou m te detwi, pou yo t ap griyen dan sou mwen. Men Bondye pa t vle m ap chill ak moun sa yo. Gen de moun ki zanmi w kounye a jounen jodi a, Bondye pa vle l zanmi w. Paske w pa an sekirite, w panse w an sekirite. Lè bagay sa yo rive, di menm jan avèk Wendy, Wendy, anpil respect bro. Tande sa. Tande sa. Kè yo pa pwòp. Vin swete Boss Bens long vi bann enpav nou pa wè vi nou ou menm kap hate swete lòt moun ki fè efò long vi long vi Johnson Napoléon long vi James Pierre long vi Boss Ballon long vi Michel Hilaire long vi tout blan long vi tout lòt mesye mesye dam m pa site yo long vi ale nou pa.